Hey! Ou abòne avèk chanèl Wisi Ayiti a deja? Ebyen banm di w, si w poko fè sa, ou pèdi anpil e w ap kontinye pèdi toujou. Pa bliye, depi kounya la fè sa, abòne avèk chanèl Wisly Ayiti an, se jis lè yon mizik, yon bon enfòmasyon ap tonbe pou w kapab jwenn li pou se pa moun k ap voye l ba ou. Bonjou e bonswa tout fanatik Wisly Ayiti yo, jodi a enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan Wendy e Rutshelle ki pral soti yon mizik ki rele All On Me ki gen pou soti 26 jiyè a 3 zè 3 minit 3 segond. Pou w pa rate bèl okazyon sa, pou w pa kite se moun ka pral di w, monte sou chanèl YouTube Rutshelle Guillaume nan, abòne avèk chanèl la epi o premye pozisyon w ap tande mizik la menm jan avè m depi jodi an ki se 26 jiyè a, mwen tou mete telefòn mwen disponib sou sa. Fè menm jan avèk Wisly Haiti epi nap tande tout mizik yo ansanm. Pa bliye, Wisly Haiti te di w sa nan yon videyo deja. Se nou menm ki pou sipòte atis nou yo, se nou menm ki pou sipòte aktè nou yo, se jis pou n gen yon sosyete miyò epi pou n ba yo ankourajman pou yo sache strès nou, epi a menm strès sa y ap sache pou nou an, pou yo ban nou bakòp osi. Mèsi, mèsi, randevou nou kase nan lòt videyo. Nou poko konn ki sòt de videyo l ap ye, men Wisly Haiti ap travay pou nou. Mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl Wisly Haiti a pou w kapab sipòte Wisly Haiti epi pou n fè fanmi an mache plis. Mèsi bokou. Active Haiti.